Mennaj mwen, kòman w ye cheri? Mwen anfòm, la sèl choz se ke kè m pa sese bat. So, m gen enpresyon se kè m ki mache mach la pou monte la, serye. Ou konprann? Sa fè m plezi anpil paske m wè w. E youn nan bagay ke m vle sitou presize se ke nèg Okap pa konn bay fo pwomès. Kote jèn jan Okap ki la men? M te pwomèt bèl madanm nan yon flè nan yon videyo, but la so m oblije fè flè a pi bèl, so waw ou bèl, ou konnen w bèl anpil men. M ap di mennaj mwen bòn ane. Mennaj mwen, èske mennaj ou la? Oh, mennaj ou la. Bonswa mennaj mwen. Bonjou, pardon. E se on mennaj virtyèl, ou pa bezwen pè, m p ap pran l. E mèsi anpil, sa fè m plezi. E depi lè nou rankontre nan live lan, m panse ke ou se youn nan fanatik mwen ki ban m tèlman lanmou. E m toujou di sa, poko gon lòt atis ki gen fanatik ki fè tatou nan figi yo. E mwen l ye. Donk mèsi mon amour, m konnen w se on atis tou e m espere ke piblik la ap sipòte w nenpòt mizik ou pral sòti. Èske w vle bay moun yon ti bagay? Tatou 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 baby Fatima Fatima Men ti nèg tatou an Yo Èske se pa yon moun ki te konnen mizik sa la? Ann ale Tatou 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 baby Tatou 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 baby Fatima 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 Yo mwen kontan anpil mèsi anpil. M kontan wè w cheri merci beaucoup bonne année tout bon bagay yo pou ou ke tout rèv ou yo reyalize merci. Y ap lave vizaj li. Bèl ti gason. Kot mennaj li ye? Pa tire wòch sou stage la. Pa fè sa. Merci pour les.